Mèsi, l'Éternel des armées, le Lion de la tribu de Juda. Alelouya. Frè m ak sè m dans le Seigneur, lapè Bondye avèk nou. E a midi sa, kote ke nou deja dispoze nou pou nou kapab ale kote Bondye, pou nou kapab lamante devan Bondye nan lè midi sa. E n ap mande yo dispoze kè w, kote ke nou pral lapriyè. Nou chak nou pral mande Bondye yon bagay. Nou chak nou pral mande Bondye yon bagay diferan nan midi sa. Ke n ap mande w ouvri kè w, konsakre lavi w bay Bondye, remèt lavi w bay Bondye nan midi sa. Ke li menm ki gen konpasyon, e li menm ki gen mizèrikòd, li menm ki p ap janm abandone w, li menm ki p ap janm lage w nan wout. Dispoze kè w a midi sa pou kapab pale avèk Bondye. Dispoze kè w nan minit sa pou kapab pale avèk Bondye. Ou menm k ap tande m atravè de Facebook, atravè YouTube, atravè WhatsApp Messenger, n ap mande w dispoze kè w nan minit sa pou pran pozisyon ki fè w plezi pou kapab pale avèk Bondye. Pran pozisyon ki fè w plezi pou kapab pale avèk Jewova, avèk Mèt lavi a nan moman sa. Li menm ki p ap janm abandone w, li menm ki p ap lage w nan wout, li menm ki p ap imilye w. Dispoze kè w nan minit sa, kèlkeswa kote ou ye, ou te kapab kouche sou kabann lopital, ou nan prizon nan moman sa, pale avèk Bondye, li p ap abandone w nan minit sa, e nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w a midi sa. Kote ke nou pral kote Bondye, e dyab la dechennen, nou konnen dyab la li menm li fache, li pa renmen lè nou pran pozisyon kont li, li ta toujou vle pou nou rete anba zèl li, li ta toujou vle pou nou rete bò kote li ye, men Bondye ki mèt lavi a, Bondye ki p ap abandone w la, Bondye ki se doktè w la, li p ap kite w, li p ap kite w pou kont ou, li p ap abandone w nan minit sa. Dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye, e nan moman sa, pale avèk Bondye, ou menm ki gen yon maladi k ap ba w pwoblèm, ki gen yon maladi sik, maladi èni, maladi tansyon k ap ravaje w, e nan minit sa, dispoze kè w, pou kapab pale avèk Bondye, ou menm ki gen yon kansè nan tete, k ap ba w pwoblèm, ki gen kansè nan ovè, k ap ba w pwoblèm, ki gen kansè nan matris, k ap ba w pwoblèm, kèlkeswa kote l te kapab rive a, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye a midi sa, e konsa, ou menm aji lafwa w, e ou va jwenn gerizon, ou va aji lafwa w, ou va jwenn gerizon pou maladi w la, maladi k ap ravaje w la, maladi k ap ba w pwoblèm nan, e konsa ou va jwenn gerizon nan moman sa. Aji lafwa w, mete konfyans ou nan Bondye, e kèlkeswa sa k ta kapab kanpe anfas ou, kèlkeswa sa k ta ka kanpe anfas ou, ki te kapab kanpe bò kote w nan moman sa, depi w fè Bondye konfyans, depi w aji lafwa w, ke w ap jwenn gerizon, w ap jwenn solisyon pou kèlkeswa pwoblèm ki ta va kanpe anfas ou nan minit sa. Nou salye prezans Bondye nan lavi w, nou salye prezans Bondye andedan gwoup Devwe pou Kris nan midi sa. E alelouya, dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye nan moman sa. E se Bondye sèl ki konnen kisa ke w ap andire. Mwen menm mwen pa konnen kisa ke w ap andire, kisa w ap, ki vale, ki dezè w ap travèse nan moman sa. Se ou menm avèk Bondye ki konnen. Men m ap mande w nan moman sa, dispoze kè w, ouvri kè w, kite Lespri Bondye touche w, ouvri kè w, kite Lespri Bondye antre lakay ou a midi sa, kite Lespri Bondye travay nan ou menm a midi sa, kite Lespri Bondye manifeste nan ou menm a midi sa, ke se li menm sèl ki gen tout pouvwa, se li menm sèl ki p ap abandone w nan midi sa. Dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye. Dispoze kè w pou kapab pale avèk Bondye. E se Bondye menm ki di nan pawòl li, si w chèche, l ap kite w jwenn li. Si w mande, l ap ba ou. Si w rele, l ap reponn ou. Si w frape pòt kay li, l ap ouvri pou ou pou kapab antre. A midi sa, pran pozisyon pou kapab pale avèk Bondye. Konsakre lavi w bay Bondye. Konsakre kè w bay Bondye nan moman sa. E nou salye prezans Bondye nan lavi mwen. A midi sa, Letènèl dèzame, nou konte sou ou, Seyè. Nou di w mèsi pou gras ou. Nou di w mèsi, Senyè Dye. Mèsi, Letènèl dèzame. Mèsi pou favè ou, mèsi pou mizèrikòd ou. E Seyè Dye, kote ke a midi sa, Seyè Dye, ou pa kite nou pou kont nou, Seyè. Ou pran swen nou, ou pwoteje nou, Seyè Dye. Ou pa kite lanmò, maladi frape pòt lakay nou. E le Seyè Dye, nou remèsye w e nou salye prezans ou nan lavi nou, Seyè. Nou salye prezans ou nan lavi nou a midi sa. Nou di w byenveni, Sentespri, anba gwoup Devwe pou Kris. Byenveni nan mezon pa bò isit, nan mezon lafanmi Belia. Byenveni, Sentespri. Byenveni nan lavi. chak moun ki la a midi sa, e chak moun k ap tande a midi sa, k ap tande moman de lapriyè a midi sa, ke nou salye prezans Sentespri nan lavi w, e kote ke nou pral leve vwa nou, se nan Sòm 121, vèsè 1 a 2. Je lève mes yeux vers la montagne, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Le céleste Père en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, nou beni non w, Seyè Dye, nou glorifye non w, Seyè, pou sa ou ye, pou sa ou fè nan lavi nou, e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye. Mèsi, Letènèl dèzame, mèsi, Letènèl dèzame, pou favè ou, mèsi pou konpasyon ou, mèsi pou mizèrikòd ou, Seyè Dye Toupisan. Ou pa kite nou pou kont nou, Seyè Dye. A midi sa, Seyè, ke nou mande w padon, Seyè, pou peche nou yo. Nou mande w padon, Seyè Dye, pou sa nou fè ki pa mache nan volonte w. Nou mande w padon, Seyè, pou sa nou di ki pa mache nan volonte w, Seyè Dye. Nan moman sa, Seyè, nou remete dosye nou yo devan w, Seyè Dye, ke ou va pran ka nou, Seyè, ou va pran defans nou, Seyè Dye. Nan moman sa, Seyè, nou konnen se ou menm, Seyè Dye, ki kapab ede nou. Se ou menm, Seyè, ki kapab delivre nou, Seyè Dye. Nou remete lavi nou devan w. Nou remete lafami Bele a devan w, chè Seyè Dye. Lafami Pyè, Seyè Dye, a midi sa, ke n ap mande w, tanpri, le Seyè, ke ou va fè yon travay nan yo menm, Seyè Dye. Ou va fè yon travay nan yo menm, ke ou va touche yo, Seyè Dye. Nan moman sa, Seyè, nou leve gwoup Devwe pou Kris nan men w nan moman sa, Seyè Dye, ke ou va touche yo, Seyè. Ou va fè yon travay espirityèl nan lavi yo, Seyè Dye Toupisan. Gen sa ki atriste, gen sa, Seyè Dye, nan moman sa, ki febli, ki pa gen fòs, Seyè Dye Toupisan. N ap mande w tanpri, ou va pase wè yo nan moman sa, Seyè Dye. O, nou leve frè Jan devan w, Seyè Dye, nan moman sa, Seyè Dye Toupisan, ke ou va fè yon travay nan lavi yo, Seyè. Nou leve sè Veniz devan w, chè Seyè Dye, a midi sa, Seyè. Ke n ap mande w tanpri, ou va pase wè yo, vizite yo, Seyè Dye, nan moman sa. E chak moun, Seyè Dye, k ap soufri avèk yon maladi, Seyè Dye, anba gwoup Devwe pou Kris, Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri, Seyè, ke ou va touche yo, Seyè, ou va fè yon travay nan lavi yo, Seyè Dye Toupisan. O, gen sa ki kouche nan sal operasyon, Seyè, kote ke yo pral opere, e nan operasyon sa, Seyè, yo ka pèdi lavi yo, Seyè Dye Toupisan. Men Papa, m ap mande w, ou menm ki gen kle a, ou menm ki gen kle lavi a, Seyè, ke ou va pase wè yo, Seyè Dye, nan moman sa, ke ou va vizite yo, Seyè Dye, ou va touche yo nan moman sa. E Papa, m ap mande w, kèlkeswa kòd, Seyè Dye, ki ta va mare sou lavi yo, Seyè Dye, n ap mande w tanpri ke ou va pran defans yo, Seyè, ou va pran defans yo, Papa. Gen sa ki nan sal operasyon, Seyè, kote ke doktè pral di lavi yo fini, men ou menm, Seyè Dye, ou menm ki gen kle lavi a, ke ou va di lavi yo kontinye, Seyè Dye, ou va leve yo, Seyè Dye, nan figi mechan, ou va delivre yo, Seyè, nan figi mechan, ou va geri yo, Seyè Dye, nan figi mechan, ou va geri yo, Seyè Dye, nan figi ènmi an, Seyè, ki leve dèyè yo, Seyè Dye Toupisan, nan midi sa, Seyè, ke m ap mande w tanpri, le Seyè Dye, le Seyè, ou va touche yo nan moman sa, ou va pran defans yo, Letènèl dèzame, ou va pran defans yo, Seyè, pa kite yo pou kont yo, chè Seyè Dye. O, a midi sa, Seyè, gen sa, Seyè Dye, yo mare yo, Seyè Dye, lakay dyab la, yo mare yo, Seyè, yo anchennen yo, Seyè Dye, nan moman sa, Seyè, ke m ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, le lion de la tribu de Juda, n ap mande w tanpri, Seyè, ke w va reponn prezan pou yo, kote ke, Seyè Dye, yo pran rad yo, Seyè, yo pran rad kò yo, y ap travay pou yo, nan nich poudbwa, nan nich womi, Seyè, y al mare yo nan pye saman, y al mare yo nan pye fidje, y al mare yo nan pye mapou, y al mare yo nan pye sabilyè, y al mare yo nan pye zanmann, y al mare yo nan pye bwadchenn, Seyè, ke m ap mande w tanpri, Seyè Dye, voye dife, Seyè, boule yo, Seyè Dye, e tout non, Seyè, tout non sèvant ou, tout non sèvitè ou, Seyè, ki te kapab ekri nan fèy papye blan, ki te kapab ekri nan fèy papye tenbre, a midi sa, Seyè Dye Toupisan, ke m ap mande w, le Seyè Dye, ou va voye dife, boule papye yo, Seyè, boule papye yo, chire dosye yo, Seyè Dye, libere sèvitè ou yo, libere sèvant ou yo, a midi sa, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, Papa. Ke ou va pran defans yo, Seyè Dye. O Seyè, nou leve sè Fanò devan ou, Seyè Dye, ki t ap soufri avèk yon maladi enfeksyon, Seyè, k ap soufri avèk yon maladi enfeksyon, Seyè Dye. Kote ke, Seyè, yon espri gwo wòch, le Seyè Dye, t al itilize l nan dòmi, Seyè. Men depi lè sa, Seyè, li fè atak maladi enfeksyon, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, Seyè, ke ou va touche li nan moman sa, ou va arete tout vye espri, Seyè Dye, nan moman sa, Seyè, k ap lage divizyon, k ap lage maladi a agoch adwat, Senyè Dye, nan moman sa, e m ap mande w tanpri ke w va fè yon lavaj, chè Senyè Dye, anba gwoup Devwe pou Kris, e kèlkeswa jèm maladi ki ta va konstwi andedan gwoup Devwe pou Kris, le Senyè Dye, kèlkeswa maladi l ta kapab ye, maladi entèpele, maladi planifye, maladi pwograme, le Senyè Dye, n ap mande w tanpri, Senyè, ke w va rache yo, ou va retire yo, Senyè, libere sèvitè w yo, Senyè Dye Toupwisan, nan moman sa, Senyè Dye. N ap mande w, tanpri Letènèl dèzame, ke w va pran defans yo, va kache yo anba pouvwa Sentespri w nan moman sa. Nou leve sè Lovely devan w, Leseyè. Kote ke Senyè Dye, ki nan montay, Senyè, k ap chache prezans ou, k ap chache yon bagay lakay ou, Senyè Dye, e ki an sakrifis, Senyè Dye, ki pran desizyon, Senyè, pou l kite yon pozisyon epi pou l vin jwenn ou, Senyè Dye Toupwisan. E n ap mande w, kote ke l ye anlè mòn nan, Senyè, depi kèk jou, li, Senyè Dye, e nan moman sa, ke li santi li febli, li santi li pèdi yon fòs, Senyè Dye, m ap mande w tanpri, ou va l pwoteje l anlè mòn nan, Senyè. Nou leve sè Willy Major devan w, Senyè Dye, nan moman sa, ke ou va pase wè yo, Senyè, ou va touche li nan moman sa, touche pitit li, touche mezon lakay li, touche fanmi li, Senyè Dye. Nou leve frè Léonel Vallée devan ou, chè Senyè Dye. Nou leve frè Wilbert Pierre devan ou, chè Senyè Dye. A midi sa, Senyè, ke ou va pase wè l, touche fanmi li, touche pitit li, e touche madanm li, Senyè Dye. A midi sa, nou leve sè Marie Yolette Gérard devan ou, Senyè Dye. Sè Marie Julie Melky, Senyè Dye, nan men ou nan moman sa, Senyè Dye. Nou leve sè Sophonie devan ou, Senyè Dye, nan moman sa, sè Diela Joachim devan ou, chè Senyè Dye, ke ou va touche yo. Nou leve frè Jean, Senyè Dye, ki gen fanmi pwòch li, Senyè Dye, k ap soufri avèk yon kansè nan tete, Senyè Dye Toupwisan, e n ap mande w, tanpri, le Senyè, kote ke li vin fè pati gwoup Devwe pou Kris, li vin antre nan fanmi Devwe pou Kris, Letènèl dèzame, n ap mande w, tanpri, ke ou va pale pou li, Senyè Dye, nan moman sa, Senyè, nou konnen se yon moman li kapab sou jenou l, se yon moman li kapab plane, l ap chèche prezans ou, li kapab plane, l ap chache prezans ou, li kapab rete yon kote, l ap chache prezans ou, Senyè, pou l kapab jwenn gerizon pou fanmi sa, Senyè Dye, k ap soufri avèk kansè sa, Senyè, ke nou leve l devan ou, chè Senyè Dye, n ap mande w tanpri, ou va vizite yo. Nou leve frè Johannes François devan ou, chè Senyè Dye, di kote Dayiti, Senyè, n ap mande w tanpri, pa kite feblès anvayi l, pa kite dekourajman anvayi l, pa kite kò kable anvayi l, Senyè Dye, li nan men w nan minit sa. Nou leve sè Gilbert devan w, li nan minit sa, Senyè, ke w va touche l, touche fanmi li, Senyè. Sè Jocelyn nan men w, Senyè Dye, ki gen pitit fi l, Senyè, ki gen pitit gason l ankò, ki pa an sante, Senyè, kote ke, Senyè Dye, pitit fi l pa ka espire, li pa ka pale, Senyè Dye, nan moman sa, Senyè, ke n ap mande w tanpri, ou va vizite li, Senyè Dye, nan moman sa, e ou va fè yon travay espirityèl nan lavi li, Senyè, ou menm ki gen kontwòl tout maladi, Senyè Dye, a midi sa, Senyè. Men yo nan men w, Papa, n ap mande w tanpri, vizite yo, Senyè Dye. Nou leve sè Ismith devan w, chè Senyè Dye, a midi sa, ke ou va touche li nan midi sa, Senyè. Ou va pran defans li, bon Papa m nan, ou va pran defans li, Jewova, ou va pran defans li, Senyè, ke ou va pale pou li a midi sa, Senyè. Kanpe pou li, Senyè Dye, a midi sa, Senyè. N ap mande w tanpri, manyen dosye l yo, Senyè, men etire l nan pozisyon ke l ye, Senyè, etire l nan vye pozisyon ke l ye, ke ou va mete l nan bon pozisyon, Senyè. Nou leve frè Maniga Pierre devan ou, chè Senyè Dye. Nou leve sè Maniga Pierre devan ou nan minit sa, Senyè. O, m ap mande w, bon Papa, ou va touche yo nan minit sa, Senyè. Nou leve frè Tergelus Leblanc e fanmi li, Senyè Dye. Nou leve devan ou, Senyè Dye, nan moman sa. Nou leve legliz de Dye El Paraiso devan ou, chè Senyè Dye. Ke ou va touche yo nan moman sa. Ke ou va fè yon travay espirityèl nan lavi yo, Senyè Dye. O, touche pastè, touche madanm li, touche pitit li, Senyè Dye Toupwisan. Nan moman sa, Senyè, nou konnen se ou menm sèl ki kapab ede yo, Senyè Dye. N ap mande w tanpri antre nan dosye yo, Senyè Dye. A midi sa, Senyè, ke ou va fè yon travay pou yo. O, nan minit sa, Senyè Dye, nou leve legliz Maison de Refuge nan men w, Senyè Dye, kote pastè Talleyrand Léonvil ap dirije, nou leve tout ministè li yo nan men w, le Senyè Dye, ke ou va touche yo, Senyè Dye, a midi sa, Senyè, ou va touche yo, Senyè Dye, a midi sa, fè yon travay nan yo, fè yon travay nan yo, nan chak pitit legliz li, fè yon travay nan yo, pastè Mackenson devan w, chè Senyè Dye, frè Jacky devan w, Senyè Dye, nan midi sa, Senyè, ke ou va touche yo, Senyè Dye, nan moman sa, ou va ouvri konesans yo, ouvri lespri yo, Senyè Dye, ba yo plis talan. nan levanjil, Seyè. Kenbe yo fò e fèm nan levanjil, Seyè Dye. Pa kite yo febli, pa kite yo dekouraje, Seyè. Nou leve tout lòt pastè yo devan ou, Seyè Dye. Nan moman sa, Seyè Dye, tout legliz yo devan ou, ou va touche yo, Seyè Dye. Tout pastè yo devan ou, ou va pran defans yo, Seyè Dye. A midi sa, Seyè, ke n ap mande w tanpri, ke ou va pase ansanm avèk yo, Seyè Dye. Ou va fè yon travay espirityèl nan lavi yo, Seyè. Nou leve sè Fifi devan ou, chè Seyè Dye. Nan minit sa, Seyè Dye. Sè Katiana devan ou, chè Seyè Dye. N ap mande w tanpri, ke ou va touche yo, ou va fè yon travay nan lavi yo. Frè Wilson Baya, Seyè Dye. Frè Elize François devan ou, chè Seyè Dye, e k ap koute depi Chili, Seyè. Yo devan ou nan minit sa, Seyè Dye. Ke ou va pran defans li, pran defans pitit li, fanmi li, madanm li, Seyè Dye, mezon lakay li nan men ou, chè Senyè, ke ou va kouvri yo anba pouvwa Sentespri ou, Seyè Dye. Nou leve devan ou ankò, frè Yaya Pierre, Seyè Dye, n ap mande ou tanpri, ou va vizite yo, Sè Jean Siyis, Seyè Dye, nan men ou a midi sa, Seyè Dye, ke sè Evanise Pierre devan ou, chè Seyè Dye, frè Wilson Baya, Seyè, nan men ou a midi sa, Seyè Dye, nou leve sè Rosemène Floradine nan men ou, nou leve sè Wiltane Mondésir devan ou, Seyè, nou leve pastè Mike devan ou, chè Seyè Dye, a midi sa, ke ou va touche yo, sè Rosemène Floradine, Seyè Dye, nan men ou, Seyè Dye, nou leve sè Guylaine Noël e sè Guylaine Casséus nan men ou, Seyè Dye, nan minit sa, Seyè Dye. N ap mande ou, tanpri, ke ou va touche li, touche, Seyè Dye, sè Sophonie, sè Estefani, Seyè, yo nan men ou. Ou va pran defans yo, Seyè Dye, a midi sa, Seyè, ke ou va kanpe pou yo, a midi sa, Seyè, kèlkeswa kote yo ta va site non yo, Seyè Dye, n ap mande ou tanpri, ke ou va pran defans yo, Seyè Dye. Kenbe yo fò e fèm. E li, Seyè Dye, chak moun a midi sa, ki bezwen yon madanm, ki bezwen yon mari, e li, Seyè, n ap mande ou tanpri, ke ou va manyen dosye yo, Seyè Dye, ou va touche yo a midi sa, ou va kanpe pou yo, Seyè Dye, paske n konnen, Seyè Dye, se ou ki tout apui yo, se ou ki tout ranfò yo, Seyè Dye Toupisan. Gen sa ki bezwen yon travay a midi sa, gen sa ki bezwen yon komès a midi sa, gen sa ki bezwen pou yo ta viv ere, gen sa k ap chèche prezans ou, Seyè, yo pa ka jwenn li a midi sa, Seyè Dye, m ap mande ou tanpri, pa rete lwen moun sa yo, Seyè, ke ou va fè yon travay nan lavi yo, Bondye Toupisan. Papa, konsa, Seyè Dye, nou remete lavi pa mwen devan ou. Nan minit sa, Seyè Dye, n ap mande ou tanpri, ou va vizite, ou va pran defans mwen, ke ou va antre nan dosye m yo, Seyè. Nou leve sè Osé Chrisno devan ou, sè Edna Eliassaint, sè Enid Orville, Seyè Dye, nan men ou, frè Jean François, frè Altaris, Seyè Dye, nan men ou, frè Devenè François, Seyè Dye, yo nan men ou, Papa, nan minit sa, Seyè, frè Lòmeyis, Seyè Dye, ke ou va vizite yo a midi sa, Seyè, kote yo ye nan travay yo, ke ou va pran defans yo, Seyè Dye, a midi sa, Papa, ke nou konfye nan ou, Seyè, nou konfye nan ou, e tout non moun nou pa site anba gwoup Devwe pou Kris yo, ke ou konnen yo fen e byen, ou konnen yo, Seyè Dye, plis pase nou, Seyè, ou wè kisa ke y ap travèse, ou wè ki dezè y ap travèse, ou wè nan ki pwoblèm ke yo ye, ou wè nan ki difikilte ke yo ye, Seyè Dye. Papa, m ap mande ou tanpri, ke ou va vizite yo, Seyè Dye, a midi sa, Seyè, ou va pran defans yo, Seyè Dye Toupisan, e nou konfye nan ou, Seyè. Nou konnen se ou menm ki kapab ede nou. Lè nou nan moman eprèv yo, nan moman difikilte yo, nan moman tèt chaje yo, nan pa ka travay yo, moman maladi yo, se ou pou nou rele, se ou pou n chèche, se ou menm sèl ke nou genyen, Seyè Dye. Papa, m ap mande ou, nou pa gen kote pou nou ale, nou pa gen lòt kote pou nou ale ke se lakay ou. Nan prezans ou, se la nou vle rete. Lakay ou, se la nou vle fini. Wi, le Seyè Dye, jiskaske yon dènye jou pou nou kapab eritye, pou nou kapab eritye wayòm syèl la, Seyè Dye Toupisan. Papa, m ap mande ou, pa kite travay nou yo anven. Pa kite travay nou n ap fè yo anven. N ap mande ou ba nou plis talan de jou an jou, ba nou plis pasyans de jou an jou, ba nou plis lanmou, plis pèseverans, plis lafwa, plis konfyans, Seyè Dye, pou nou kapab rete lakay ou, Seyè Dye. Deviz mwen, Seyè, se pou m antre Kanaran. Deviz mwen, Senyè, se pou m rive nan peyi selès la. Deviz mwen, Senyè, se pou m kouwone nan travay ou, Seyè Dye, yon dènye jou. Tanpri, li, Seyè, lavi nou devan w. Lavi lafamiy Belia devan w. La famille Pierre devan w, Seyè Dye, nan moman sa. La famille François devan w nan minit sa, Seyè. N ap mande w tanpri, kanpe pou nou, Seyè Dye, nan moman sa. Papa, si nou priye w, se pa an kalite moun ki bon, ki diy, ki fidèl, paske nou rekonèt ke nou peche, nou fè bagay ki pa mache nan volonte w, nou di bagay ki pa mache nan volonte w. Men si nou priye w, Seyè, nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amèn, amèn. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 17, pa janm sispann lapriyè. Jan premye, vèsè 12. Men sa ki te resevwa l yo, sa ki te kwè nan li yo, li ba yo pouvwa tounen pitit Bondye. Alelouya. Sòm 117, vèsè premye. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Alelouya. Célébrez-le, vous, tout le peuple, au nom de Jésus. Mèsi, Seyè, pou gras ou. Mèsi pou konpasyon. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi, Seyè Dye, pou favè ke ou fè nou. A midi sa, ou bay nou opòtinite pou nou kapab reprann fòs nou nan prezans nou, nan prezans ou, Seyè Dye. Nou konte sou ou, Seyè. Se pa an kalite moun ki bon, ki diy, ki fidèl, men se nan non Jezi, Pitit ou, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amèn. Alelouya. Frè m ak sè m nan Lesenyè, lapè Bondye avèk nou. E n ap mande w dispoze kè w, kontinye rete nan lapriyè, jan Sòm, e jan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17 di l, rete nan lapriyè, epi konsa nou va wè grandè Bondye.